Misye se bòs mwen, se zanmi m. Depi m yon kote fò l la. Antouka, Silva, byenvni ou lakay ou, man. Yeah, man. Pataje live la, fè pataje l. Enjoy ou, man. Yeah, m panse ke chak jedi yo, ou pral rejwenn, Nou gen pou nou, n ap manyen tout sektè nèt. Tout sektè nèt. Sektè evanjelik, sektè piblik, sektè politik, n ap manyen tout nèt. Paske gon bagay m pa tande isi tou. Paske mwen menm, pa bliye, nan sa ki gen pou wè avèk aktivite kiltirèl, nan sa ki gen pou wè avèk djaz tou, sa ou pwomote yo anpil. E kòman sektè evanjelik la ye? Ou gen feedback de li menm? Chè, sa k vin pase nan katye pa m nan, nan zòn pa m nan, paske nou, puisque nous sommes tous liés par la catégorie sociale, nan kategori pa m nan, m gen feedback de sa. Men, m wè se yon sosyete k ap vrèman grandi isit. L ap vrèman grandi, l ap grandi byen. E m wè se linik kote moun yo vle fè yon ti linyon nan sektè evanjelik la. Ya, menm si yo pa pataje, men yo ini. Yo ini yo kanmenm. Yeah, ou wè sa m di w la, wi, yo gen dwa pa pataje, men yo ini. Sa vle di ke kijan w konnen nou pral fè kanpay sansibilizasyon an? On moun, ou pa ka gen yon legliz ki gen prè de 2 a 300 moun, epi pou gen 200 moun ki p ap travay ladan l. La a se yon pwoblèm la pral ye kay pastè a, kay komite legliz la. Gon travay ki pa fèt la. Gon travay, vwala, se sa m ap di w la. Legliz la gen 300 moun oubyen li gen 200 moun, o at least fòk ou gon 150 moun k ap travay. Ou gen dwa pa gen travay pou tout. Ou gen dwa pa ka bay yo tout travay. Men omwen, a lèd de kouvèti ou pastè w genyen an, a lèd de kapasite ou pastè w genyen an, pastè tèl jan, pa egzanp, pastè X, ou gen dwa rele Paradise la, Paradise, mwen m se tèl pastè, e sibvansyone 2 moun pou travay pou mwen. Se de menm tou. Non, men pa bliye, lye sa yo tou, nou pa konnen se pastè w ap kite fidèl yo. Non, e lè sa w ap, se lè sa w ap gen legliz ki pi solèt tou, wi. Paske ou pa ka rete sèl nan fokis pou tou, non. Non, atansyon, gon bagay, bon, mwen menm pèsonèlman, m p ap twò minimize sa, paske m konnen l, men sof ke souvan, mesye yo mal entèprete sa, pa genyen. E pa gen okenn, kòman yo di sa, antre tenèb a limyè, yon bagay konsa, pa gen, jan yo itilize vèsè sa, pa gen okenn rapò antre limyè avèk tenèb. Ok. Alò, nou konnen deja, depi w pa legliz, souvan, kretyen yo toujou wè w kòm tenèb, de moun ki nan nwa. Alò, m pa di sa enposib, non. Bon, se sa k fè m di w n ap manyen tout sektè a. Nan sektè evanjelik lan, pa egzanp, mwen, m pa tèlman konn non nèg yo byen, non nèg yo ap eskize mwen. Non, m konnen. E ti tonton ki anbasad la, m konn wè misye anbasad la. Oh non, m pa konn, m pa konn, m pa konn non mesye sa yo, non. Epi misye rele Neslen konsa, misye fè yon mizik. Oh, oh, yeah, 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 yeah. Non, mesye sa fè m. Pandan m ap di w sa la, e nou ta dwe nan yon konferans de près avèk Neslen. Neslen Destilòm, Destilòm se yon bagay konsa. Misye se yon, bon, m pa pral di misye se yon nèg ki onèt, men lè w ap gade misye de karaktè, ou wè misye se yon moun. Wè mwen, menm non misye m pa konnen byen. Yeah, yeah. Non, non, non. Men m te pase anba nan konsila ayisyen an. Lè m ap gade misye kòporèlman, m di misye, e se yon moun ki ka gen ti karaktè lakay li. Yeah, non. Jan l ap pwomouvwa sektè evanjelik lan, li ka pwomouvwa plis bagay ke sa. Se sa k fè m di w, n ap kategorize bagay yo. Sektè evanjelik la, se definitivman. Sektè vodou a tou, plen vodouyizan an kachèt la tou. Gen ougan la? Plen ougan an kachèt la tou, monchè, plen. Ah, monchè, ann serye. Gen ougan la? Ou gen, nou gen dwa poko konnen yo, men depi nou ouvè espas la pou yo, depi nou ouvè espas la, n ap ka jwenn yo. Mennen m kay yo non. Monchè, m poko konn kay yo definitivman, men n ap jwenn. Men nèg yo pa ka souke tchatcha fò non men. N ap jwenn, n ap jwenn. Paske yo di misyonè yo pa ka souke tchatcha fò, ni moute lwa fò non. Men sa k pase nan souke tchatcha, se ti maji antik. Men nèg k ap regle bagay serye a, yo pa nan souke tchatcha non. Oh, tchatcha pa souke ankò. Pa souke. Yeah, sa vle di ke sa se yon premye, sa yon lòt pati ankò paske tout est fait se fait par la compétition. Fòk gen konpetisyon. Jan, pa egzanp, pastè di, monchè, m bay 2 moun la, m bay 2 moun k ap travay. Pa egzanp, ou wè frè Silva, frè Silva li de yon legliz. Misye se chofè legliz lan. E nan menm legliz lan, bòs mwen an tou mache nan legliz lan. Monchè, ou konnen majorite moun legliz la jwenn travay. Sa vle di ke non, piske bòs mwen an fè pati legliz lan, a lèd de pwoblèm li wè ki gen legliz la, paske legliz la plen moun ki p ap travay, li pran leswen, li fè yon sibvansyon. Sibvansyon an, li gen 4 a 5 moun li pran, li fè travay. Li plis wi, men m ba l chif sa sèlman. Se de menm tou, Kaptenn Nwèl, w ap travay nan èpòt, ou gen dwa toujou reste a siveyans. M fè l. Ou wè pwoblèm nan? ou mete moun, ou di sa se èv mwen. Mwen menm m pa ka di w m fè l non, men pèp la ka pale, kisa m fè deja. Si n gen yon 200 moun k ap fè l konsa, so men.